Bonswa tout zanmi, kòman nou ye? Kèlkanswa kote nou ye, se yon plezi wi la. M salye nou nan non Jezi. M sèten ke nou te trè byen. Nou te pase jounen an trè byen, tout fanmi nou trè byen. Donk, m konnen gen anpil moun ki gen fyèv, ki gen grip, donk fè anpil pridans. Donk, pran ji sitwon, pran vitamin C, m kwè l ap ede nou. Fè anpil pridans osi. Donk, paske se yon maladi ki trè atrapan. Donk, m ap envite w tou abòne avèk chanèl YouTube nou an, ki se Pastè François Bény, pou w pa regrèt. W ap viv tout bèl bagay nou yo, tout adorasyon nou yo. W ap viv tout dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pa bliye ke Labib di ke dans le psaume 91, l ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou nou. Men ou menm, pandan zanj yo ap veye sou nou an, ou menm fò w veye tèt ou osi. Fò w veye sou lavi w, veye sou fanmi w. Donk, m espere ke ou toujou rete trè vijilans. Men sa m vin di w, men sa m vin di w. Eskize m. Priye pou Ayiti anpil. Priye anpil pou Ayiti sè dènye jou. M pa yon pwofèt. M jis yon sèvitè, m ap lite, m ap fè efò. Men, priye pou Ayiti nan moman, dènye moman la yo. Paske, pou sa ke m wè nan revelasyon ke Bondye moutre m, donk si sa yo, yo rive Ayiti, monchè anfen, n ap kriye anpil, anpil, anpil. Make sa, m pa fasil, premye fwa wi la, donk pou m monte rezo sosyo pou m di bagay sa.